Stanley Elizeus, bonjou. Byenvini sou Haiti's News. Se yon plezi pou nou resevwa w la jodi a. Ou menm ki se yon kalkilatè mantal, sa vle di yon moun ki gen kapasite pou l fè de operasyon matematik, divizyon, soustraksyon, miltiplikasyon, fraksyon, rasin kare, byen rapid. Ou pa itilize kalkilatris, ou pa itilize papye. Ou se moun ki fèt Tòbèk, ou grandi Tòbèk, ou al lekòl Tòbèk, ou apèn antre Pòtoprens, kote w vin nan inivèsite, ou nan dezyèm ane jeni sivil. Di nou byen rapidman, apati de ki moman ou dekouvri ou gen don sila? Bonjou, Jean Venel Casséus. Nòmalman, se yon kapasite ki ine lakay mwen. Mwen fèt konsa. Men, tout lè m lekòl o nivo primè, m ap fè de kalkil mantal, m pa t janm konnen kòman l rele, ni m pa t konnen ki enpòtans ke sa genyen tou. Sof ke m t ap fè l pou m fè l, paske m ka fè l. Men se lè m rantre an twazyèm segondè, mwen rankontre kèlke pwofesè ki kòmanse koutize m nan sans lan, ki ap ban m yon sètèn enfòmasyon konsènan talan sa a ke m genyen an. Men tout gran enfòmasyon, tout konesans ke m vin genyen de kapasite sa a, se pandan ke m rantre nan inivèsite, kote ke pwofesè yo ap fè m konnen ke ki gran enpòtans ke sa genyen e pou mwen e menm nan lavi sosyal. Bon, la, nou pa vin pou nou fè literati, nou nan matematik. Nou pral fè twa ti egzèsis byen rapidman pou moun yo ka plizoumwen wè e konprann de kisa n ap pale. Ok. Nou prale nan yon ti kalkil ki trè senp. 45 miltipliye pa 23. L ap ba ou 1035. 1035, egzak. 825 miltipliye pa 64. 825 miltipliye pa 64. L ap ba ou 825, nonb la miltipliye pa 64. L ap ba ou 52 800. 52 800, egzak. E, Ann di 645.2 divize pa 72. 645.2 divize pa 72. L ap ba ou 8 pwen, l ap ba ou 8 pwen, bon, dizon 8.9. 8.9. Ok. Ok. 753 miltipliye pa 65 divize pa 2. 753 miltipliye pa 65 divize pa 2. Divize pa 2. 753 miltipliye pa 65 divize pa 2. L ap ba ou 24 000, l ap ba ou 24 000, 24 473.5. Ban m 24 472. 12.5. Egzakteman. 24 472.5. Egzakteman. Bon. Ebyen, ann fè yon dènye. Ann fè yon dènye la. Ann di 45 658 divize pa 329. 45 658. 658. Divize pa 329. 329. 45 658 divize pa 359. 329. 329. Ok. L ap ba ou, l ap ba ou, ok. 45 658 58 divize pa 329. Ok. Ok, l ap ba ou, dizon l ap ba ou 128. Ban m 138. 138, egzakteman, 138. Se 138. 138. Ok. 138. M te di w dènye talè a, bon, ann fè yon dènye dènye. Ann fè yon dènye dènye. Ann fè yon dènye dènye. M ap ba w yon miltiplikasyon la. Ann di. 349 miltipliye pa 522.8. 349 miltipliye pa 522.8. 522.8. Ok. 349 miltipliye pa 522.8. Ok. Ok, l ap ba ou 181 248 plis 181 248 plis 960. Dizon, l ap ba ou 182 700, 182 748. 182 000, li ban m 182 550, 457. 457.2. Pwen 2, wi, pwen 2, pwen 2. Ok. Pwen 2. Ok, si m byen konprann, plis gen chif, se plis li mande tan. Wi, plis gen plis chif, li mande kèlke segonn an plis, menm yon minit. Poukisa? Se paske sèvo a se dechifre l ap dechifre l epi l ap stoke, l ap prale youn aprè lòt. E pafwa tou, ou konnen, e tant l ap prale, si m te kapab wè operasyon an, m fè yon koudèy sou li, m al pi rapid toujou. Tant volim li pi volimine, mwen gen chans wè l, m al pi rapid ankò. Men odyo a bon tou wi, lè m tande l li bon, men tant li pi volimine, sèvo a l ap stoke, enben pou m ale pi rapid toujou, zye m tonbe sou operasyon an rapid. Paske m sanse fè plizyè travay ansanm, mwen kenbe operasyon an di m nan, epi pou m ap dechifre l, m ap fè l youn aprè lòt, sèvi tout sa bagay sa yo mwen fè yo ansanm. Ok, ann di jodi a nou an 2018, yon moun ki fèt an 1735, ki laj li? Moun sa gen 283 zan. Enteresan, monchè, e se yon plezi pou n te resevwa w la. E ou konnen gen yon koup di mond pou kalkilatè mantal. A wi. E pwochèn edisyon an pral fèt an septanm 2018 la la an Almay. Wi, okontrè mwen te postile pou li, donk mwen pa kalifye koz ke mwen genyen, yo mande m sètifika papye kote ke m te patisipe nan yon konkou deja. Donk m poko janm patisipe nan oken konkou, sa vin fè ke yo rejte m. Men kòm li fèt chak 2 zan, l ap fèt 30, 28 pou rive 30 septanm 2018 k ap vini la. Men l ap fèt an 2020. M panse pandan peryòd 2 zan sa a, Dye ap prezève m lavi e m ap fè tout sa ki depann de mwen tou pou m gentan reyalize kèk aktivite, pou m ka genyen yon papye, yon sètifika ke m te resevwa pou m kapab postile ankò, pou m wè kòman m te kapab al patisipe. Palan de challenge, e ou jwenn moun isit deja kote ou konfwonte pou plizoumwen wè nivo pa rapò a lòt moun ki sou teren an ki gen menm don an? Non, mwen poko rankontre yon moun, men pou otan ke m pa di pa genyen. Se sa k fè mwen fè medya, mwen pase nan radyo yo pou m wè kòman m te kapab vann pwodui sa a. E si gen yon moun tou ki gen kapasite sa a tou pou l te kapab kontakte m pou n kreye challenge. Paske m si e sèten, se challenge lan ki pa kreye ant mwen menm avèk yon lòt moun ki koz ke jiskaprezan m poko ka patisipe nan okenn gran konkou, epi tou atenn lapèfeksyon omwen ke m ap chèche a. Granpapa Godson Delly, ki se gwo tanbourinè, fèt an 1035. Jodi a nou an 2018. E ki laj misye? Misye gen 983 zan. Misye gen 983 zan. Donk, ou se yon jèn gason 27 an, se sa? 27 an. 27 an. Ou nan dezyèm ane jeni sivil. E pa rapò ak yon emisyon ou te deja patisipe, Inivèsite Kiskeya ba w yon bous, se sa? Wi, wi. Pou kontinye nan jeni sivil. Kontinye nan menm jeni sivil la. Monchè, Haiti's News swete w bòn chans e nou espere ke w ap fè chemen w. Nou espere ke w ap jwenn de moun ki ba w espas pou w mete don sa an evidans. Si yo ta vle kontakte w, nan ki nimewo yo ka kontakte w? Mwen genyen 2 nimewo telefòn, donk se 38 89 04 96, 38 89 04 96. Mwen genyen yon dezyèm ki se 48 42 23 43, 48 42 23 43. Stanley, ankò yon fwa mèsi. Nou swete w bòn chans e a la pwochèn. Ok, mèsi bokou.